Sèlman m t ap di Jezi sove m. Sove m, sove m, sove m. Paske m pa t kapab fè anyen avèk pye sa a. Pye sa te moute men wotè, men gwosè l. M pa t ka mete l atè. Si pou m bezwen, se moun ki pou leve m, m al fè bezwen pou m al fè tout bagay. Doulè a t ap manje m. M pa t konnen kisa m te gen nan pye a. Doktè pa t vle resevwa m. Tout kote m pase, m pase plizyè lopital, doktè pa resevwa m. Yo di ka sa pa pou yo. Men m te konnen m te gon Bondye ansanm avè m. M te di Jezi, sove m non! Sove m nan doulè m yo, sove m nan soufrans mwen yo. E Bondye te tande rèl mwen. Li te reponn soufrans mwen yo. Li te pran soufrans yo pou mwen. Li te fè yo chanje an byen pou mwen. Men jodi a, mwen menm m ap loure avèk de pye sa a. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen di Bondye mèsi ankò pou pitit gason m. Mwen gen yon mechan, toutan mechan lage nan kò m, toutan mechan vle met yon dlo nan zye m. Si se pa mwen menm, se pitit la. Mezanmi, m pa konnen kisa pou m fè, kisa pou m di ankò. Paske si Bondye kite m ap soufri konsa, Bondye wè se mwen ki ka sipòte l. Se pa yon lòt li voye al soufri, se mwen l wè ki ka sipòte l. M ap mande nou ka ede m priye pou Bondye ka ban m plis fòs, plis kouraj. Paske si pastè Ezayi E pa jodi a, se pa yè, depi 2002, anvan 2009, mwen menm ansanm avèk pastè Ezayi. Li toujou ap.